Kaba. Yeah. Èske ou te okouran ke misye ta pral monte pran mikwo pou l di sa l di an lè l monte sou stage T-Vice nan lodj? Monchè, m p ap ba w manti, m pa t menm konn Shabba te nan bal la. Gen anpil moun k ap di m, o, Roberto, e se yon bagay yo planifye, bagay. M pa t konnen Shabba te nan bal la. E m pa t konn madan Shabba te nan bal la, ni a mennaj li, m pa t konnen. Paske premyèman, nou rive ta nan bal la, paske yo te vin chèche nou ti jan ta nan otèl la. E m annik rive, m tou monte podyòm nan. Ou ka wè reyaksyon m nan videyo k ap sikile yo. Lè Shabba parèt, misye pouse, misye pran mikwo a, m pa t menm konnen, m sezi. Menm mwen menm, m panse Shabba pral vin pale de bagay, batay ki te pase New York, t ap kale m lajan m. M panse misye te vin yon ti sak epi l di, Toto, m pral fè w wont devan tout moun. M te di w m t ap peye w si m pèdi. M pèdi. Men kòb la. M panse se sa k ta pral fèt. Ou konprann? Oubyen l t ap ban m chèn ki nan kou l la. Bon, m pa kwè. Bon, anyways. But, e se ma, men, bagay la se pa la l ale. So, pa mete blam nan sou Toto. Sa e Shabba ki vin fè afè l. Shabba k ap jere biznis li. Ou konprann? Sa pa t gen anyen pou al. Èske ou te ka di maestro a kanpe mizik la e pou misye, pou bagay la pa t kontinye oubyen ou kite misye degaje? M pa ka fè sa, m p ap janm fè sa. Nèg la se yon atis, se yon vedèt li ye, li monte sou podyòm, l ap pèfòm avè m, se pa yon bagay ki fèt tout tan dayè. E nou fèk sot nan fas a fas New York City, misye ap met animasyon, l ap fè afè l. Se Shabba k ap fè afè l. M pa ka rete epi m kanpe mizik sou li. Non, fò m ba l respè a omwen. Sa vle di ke misye ap fè afè l, kite l fè afè l. Kounye an, si lelandemen misye gen bagay pou l jere, si moun k ap gade yo gen pou yo jije misye, sa a fèt. Men se pa wòl mwen, mwen menm pou m vin kanpe misye. M p ap janm fè sa. Ki konsèy ou ka bay misye avèk sa misye ap pase la, andire la nan moman? Monchè, pi gwo konsèy pou mwen, e de mwen pou Shabba, se ret poze, kite l mache. Paske jan Reynaldo te di talè a, se pa premye divòs k ap genyen nan lemonn, se pa premye separasyon, gen timoun involve, e he the bigger man. Sa vle di ke let it go, let it go, ou konprann? E m konnen tou, m konnen tou ke antanke gason tou, antanke atis, misye sibi tou, paske gen anpil bagay ki pase, ou konprann? Misye anvi, you know, misye gen ego l tou. E, but at the end of the day, man, e, jan w te di sou podyòm nan, se ou k sipèsta. Ou konprann? Se ou k sipèsta. Kite l mache, man. Fini a bagay sa. E m pa pral di pèsòn, m pa pral di moun ki gen pou yo jere vi prive yo, relasyon yo, men m panse la a li rive nan yon pwen, it's too much. Paske gen timoun ki involve, gen fanmi ki involve, m pase la deja, m konnen jan se yon bagay ki difisil. Anpil moun pase la, anpil moun konnen. E let it go for the sake of everybody. Konprann? Kite l mache, man, ann jwenn yon antant. Ann ale, man, Shabibi, ann ale, cheri, kite bagay sa. Bon, Roberto, ou konnen ke T-Vice gen fanatik malad ki pa t kontan ditou lè yo te fè kanaval sou ou avèk ex madanm ou. Anpil. Sa ki di konsa ke karma is a bitch. Yeah. Ke yo pa sipoze kòmsi pou y ap feel sorry pou Shabba poutèt sa k rive a. Ou menm, èske w back up si yo fache epi yo kontan pou sa k ap rive Shabba, pou sa k te rive w lan, oubyen w ap di yo non, ou pa nan bagay la? Non, chak moun gen dwa opinyon yo, chak, paske, hey, mwen menm, gen anpil moun ki te fache pou mwen, gen anpil moun ki goumen pou mwen, gen anpil moun ki pa pale avèk zanmi yo pou mwen, paske yo te tèlman fache. Jodi a, m ka kanpe devan moun sa yo, m pa gen anyen pou m di yo. Konprann? M pa gen anyen pou m di yo, men sèl bagay mwen ka di, se ke mwen menm m p ap pran liy sa a. M p ap pran liy sa a mwen menm. Oke? Paske m pa pral ri nan malè pèsòn. Paske lè sa a, karma ap tounen nan dèyè m ankò tou. Paske gen yon Bondye k ap gade tout sa w fè, ou peye l sou tè sa. So, se yon egzanp pou tout moun. Pou tout moun k ap gade, pou tout moun k ap ri nan malè moun, oubyen tout moun k ap swete, k ap tann pou moun kase bèk li pou l vin griyen dan l. Lè sa a, karma se sou ou l ap vire. So, mwen, m poze. M pa la pou m ri nan malè pèsòn. M pa kontan sa k ap fèt la. E m panse ke, hey, gen ti fawouch k ap fèt paske se biznis lan. Moun yo renmen ti fawouch, ti bagay k ap fèt bò isi, bò lòt bò. But m panse ke bagay sa fèt pou l jere, you know, e ant fanmi, ant ou yo. Ann sispann jere l sou rezo, e nan lari, nan bal, nan bagay. Ann fini ak bagay sa. E it's time, it's time, it's time to move on. Etan done, yon dènye kesyon sou bagay sa, etan done ke on dirè ke ou se zanmi, oubyen ou konn pale avèk Madan Shabba. Wi. Èske ou pral pèmèt ou kòmsi pou petèt rantre nan konvèsasyon pou di l poze ba yo? M ap pale avè l paske Madan Shabba se zanmi m depi lontan. Se yon fanatik T-Vice depi byen lontan. Se yon moun m konnen depi anvan ke li marye a Shabba oubyen li te menm rankontre Shabba. Se yon moun ke m gen de trè bon relasyon avè l. E m ap pale avè l tou. M ap pale paske apre bal la nou te fè yon bon tan ap pale. E m eseye kalme yo men tout moun eksite, tout moun fache. Men m panse ke la, e m pral pale avè yo e m panse ke lè a rive vrèman pou yo pran. pran desizyon ki saj la. Ou konprann, m ap pale avè l, paske jan m di w lan, se zanmi m, se fanatik djaz la, se yon moun ke m alèz avè l, so I'm gonna talk to him. T-Vice, Bon News Info.